konsa menm? Moun pa gen respè pou mwen. Oh! Jachi! Sa w gen? A w vini? Sa w gen, m te vòlè? Si w te vòlè, mwen menm ki pale de bagay vòlè avè w la, m mande w, m di w apa w vini kounye a w ap di sa. Yo, piti wè m pa nan rans avè w. E bagay leta m ap jere la, e manda fè manda m ap jere la, mache fè, mache di granmoun nan e lougawou, bagay sa m vle fini avè l mwen menm, oke? Ou vle fini, mwen menm ki di lougawou? Men moun pa isi yo pale! Moun pa isi yo pale! Mwen menm yo di w ki di sa? E sa l ye menm, e ou k ap mache fè, e ou k ap mache fè moun pou granmoun nan wi. M ap mache fè moun pou granmoun nan? Lafimen konn leve san dife? Kote m jwenn pawòl sa? Kote m sot avè l? Lafimen konn leve san dife? Bon, kòm te dwe pale de afè leta, ou deja sot lavil deja, yo di tout moun lavil nan bagay. Bon, m ba w defi al voye manda mwen, mwen mouton m fè arete w. Al voye manda mwen, m fè arete w. E te plan w? E te plan m? E te plan m? Al voye manda mwen, mwen mouton m fè arete w. M fè arete w. Men, mwen nou genlè pran m pou moun ki pa gen moun dèyè yo. Nou pa yon gwo zotobre m ye? Yo, lè fini, ou pa gen dwa kanpe m sou mwen. Se yon sèl bagay, m te ka plen tèt ou ak kalòt la. Plen tèt mwen? M pa t ap pase pye m la epi m fè w vin moute sou sa. Fè w moute sou sa, ou atake m lan lèt ou kaka. Ou atake m an goumab ou kaka. Goumab la e vin moute sou mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Vin moute sou mwen, m montre w bagay. W ap chache rezon, ok, pa gen pwoblèm. W ap chache rezon. Ebyen vin moute sou sa. M montre w m pase l, m pase l krew! Arete m! Fè arete m menm menm moutre w bagay. Men fè arete m. Men fè arete m. Yon chèf t ap ka vin moute sou mwen. Yon chèf t ap ka vini pou l vin afwonte m. Lafimen konn leve san dife. Si yon moun di manman w lougawou, se mwen w akize. Kòman m fè konn mo lougawou a? Kòman m te fè konn e lougawou l te ye? Mwen nou vin fè arete m. Ebyen pou n fè arete m. Ban m fè bò kay. Fò m ta kòmanse al pale sa lakay la wi. Ba arete a. Ay mwen m pa fin de, m pa fin de, kòm m pa pè mwen menm. M pa pè. Bon si yon moun ka arete m, arete m. Arete m. An m fè bò lakay. Mwen m pap dakò non granmoun nan ap sal konsa mwen. Li son ti frekan misye fòm trase egzanp la. Yeah, m pa nan griyen dan sa mwen. Kòman w ye manman cheri? E ba mwen cheri, kòman w ye? Anfòm ou leve. Oh, kòman kò a ye? Ah, m pa anfòm paske m tande nou ap site mal bò isi a la, m vini pou m vin jere sa mwen. Oh, e pa w vin la menm yon kou sibik ou ban mwen? Wi, m fache anpil la. Oh. Misye rele tant Pepe a, misye son frekan misye, m tande misye ap mache di kwa oh se lougawou, se lougawou, mwen m pa sa fò m fin avè l. Lòt semèn nan lè m pa tande lè m ap mache ou va vin di kwa mwen menm se dis mwen se dat. Ah pa okipe l, mwen menm lè l ap pase la mwen menm m toujou tande l ap di sa, mwen m pa janm okipe l non paske m wè moun e timoun fou yo ye m pa janm okipe yo non mwen menm m pa janm okipe yo. Manman, se an jwèt yo batize jwif. Bagay sa m pap pran nan men misye. Fò bagay sa fini. Nenpòt jan l ye fò m fè arete misye. Dayè misye tou deja sot fon frekan avè m anba la, fò m arete misye. Tande yo pral arete m. Enben e pou yo vin arete m? E pou yo vin arete m? Grann. Kòman w ye la? Kote w te ye? M te anlè a. Bon, m bezwen 2 galon dlo pou pran mwen la pou m fwote 2 mòso rad yo. M ap bouske w nan tout zòn nan la ou pa ka, ou pa la. Pitit o! M te gentan pran dlo, m te gentan pran 2 galon dlo. Ou pa t jwenn 2 galon dlo la? Men 2 galon dlo pa ka lave tout rad sa yo, 30 pepe. Mayi moun yo mi ou ladan l. Kenèp moun yo ou ladan l. E nan bon peyi ou ye wi, gen peyi fyèl ou t ap gentan pete deja wi. An si m pran 2, si gen kenèp la, kenèp la yon grenn bral ye, si m pran 2 grenn kenèp. Èske w te trankil? Ah, ou mèt bay sa vag pitit gason mwen, mèt bay, bon w fèk vin la pitit mwen ou tou bouke. Kounye a ou pral nan afè goumen avèk, ou mèt bay moun sa yo vag, ou mèt ba yo vag. M ap jere sa wi. Non, ou mèt ba yo vag wi pitit mwen, ou mèt ba yo vag. Ebyen, manman, piga sa l ap di a e vre non. Non, e pa vre pitit mwen. Ou pa bezwen okipe l. Pa gen pwoblèm. En, ok. Non, m p ap bay vag non. M p ap bay vag non. Non, m di w mèt bay vag pitit gason mwen, ou mèt bay vag, ou mèt chita. Ou chita la kounye a w fèk vini, epi w poze w pou n ka pale, pou n ka pale. Ou mèt bay vag. Enben, mwen, bagay sa pa pou mwen. Dayè, m gentan fè manda deja. Talè isi a pot manda bay misye, m gentan peye tout bagay. Non, m di w mèt bay vag, pitit gason. Ou mèt bay vag, ou mèt bay vag. M di w mèt bay vag. Ou mèt bay vag. Sa yon pwoblèm sa ye? Avantyè, sòti Chin pote m plent pou ou. Oh, apa m tande li gon pitit li sot lavil. Oh pitit li di konsa li pral arete m oh m di manman l lougawou li pral arete m. Ou konn lafimen konn leve san dife grann. Mwen menm, bon sa yo ou konnen, ou pi granmoun pase m. Mwen menm ki leve a manzè ti chin, m pa ka di l se lougawou l ye. Sèl sa yon lè w te malad, manman w te kite w nan men m, m te vote l ba li, li te fè remèd pou ou. Lè ka manman, m ap vini. Kenbe valiz la mwen. M ap vini. Pitit gason m te kwè m di w mèt bay vag. Non, m gentan kòb mwen gentan deyò, m gentan fè tout bagay. Nenpòt jan l ye fò m arete misye. Non, m di w bay vag gason m, bay vag pitit mwen, m di w fèk vin la, ou fèk vin la bay vag. Bay vag nan afè sa, bay vag. M pral kot isye a la, pou isye a, m pral moute kay misye pou bay misye manda. Non, m di w bay vag pou gason m, bay vag, bay vag, bay vag m di w, m di w pa ale wi. Men kounye a la, ou pa kab di madanm nan e lougawou. Lafimen konn leve san dife. Mwen menm m pa ka di manzè Ti Chin e lougawou. Ou menm ou son timoun ki kale avantyè la. E manzè Ti Chin ki leve manman w wi. A men lè m te malad y al mennen m lakay li pou l trete. Ougan l ye? Ougan l ye? Se manzè Ti Chin ki leve manman w. Jounen jodi a ou pa kab di madanm nan. Ougan l ye m tande. M tande pitit li pral arete m. M tande pitit li pral arete m. Mwen m la. M la pou lè y ap vin arete m nan. W ap mache pou kont ou, mwen menm mwen pè zam. Ou pè zam e tire y ap vin tire m? Yo pa ka tire m, yo pa ka arete m. Yo pa ka arete m. Ou gen bwa dèyè bannann ou vre. Pa ka arete m. Mwen m. Manzè Ti Chin te pote m plent pou ou la. Lè yo pote plent pou mwen, lè yo pote plent pou mwen, m vòlè afè yo. Bon, e timoun ou ye, sa nevè, dizè, onzè, minwi, sa w fè di deyò? Jachi, kot Krak Pepe rete? Monchè, m pa konn kay misye baz. E misye m pa bezwen chache l lakay li, paske misye p ap ret lakay li baz. E fò m jwenn misye pou m ba l manda sa jodi a menm wi. Non, m pa konnen mwen. Travay la nan men w degaje w paske mwen fò m fini avèk dosye sa kanmenm. Kote misye ye jodi a fò m jwenn li? Èvè Jan. Èvè Jan baz. Sa w vle di nan lari? An la m leve m pa ka fè ti ret la nan zòn nan la? Non, gen lè e pa pou ou l ye. Gen lè e pa pou mwen l ye. Fò w kite moun yo meye banbile yo tou. Ti antre. M wè nou pa fè anyen. Sa w te kite? M pral fè w wè, m pral. Sa w te kite pou yo te fè? M pral moute anlè a la pou m al tande kisa yo pral di deba arete a, pou m moutre yon bagay. Depi al nan leta avè m y ap pèdi. Pou m konn kote, pou m konn. Ou te kenbe manzè Ti Chin sou do kay ou? Pou m konn kòman, pou m konn kòman m fè konnen Ti Chin te lougawou. M pral anlè a pou m tande sa yo pral di a. Bon, mwen menm tèlman. Men misye, men misye, men misye. Kisa? Sa va Krak Pepe? Krak Pepe, m gon manda pou ou. Krak Pepe, Krak Pepe m rele? Wi. M rele m pa pè. Ti chemiz sa, oh, ti chemiz sa tèlman koni, ou pa wè Krak Pepe a. Se ou menm ki Krak Pepe a. Men pran manda. Chemiz ou soti pou l trayi m? Non, pran manda nan men m. Si w pa konn li, fò moun li l pou ou. Pa konn li. Demen ou gen envitasyon. Ou ban m manda? Wi, wi. E pa mwen menm nou bay li. Zanmi, non zanmi, manda. Pran l nan men m. Ou pa pran l. Bon, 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 m ap pran l. Bon, bon, pran l. Bon, bon, pran l pou m ka fè arete w. Arete? Kiyès? Misye w al arete a? Bon, m pran l pou m ka fè arete w. Ebyen oke. M pran l. N ap wè sa. Ou voye manda ban mwen? N ap wè sa. Ou voye manda ban mwen? Nou voye manda ban mwen nan zòn mwen? Sa misye vin fè la? Ann ale! Nou voye manda.